Le pli souvan ou tande pale de estrateji. Moun ap di w, monchè, m gon estrateji pou fè kòb, m gon estrateji pou fè lajan, m gon estrateji sou entènèt la, m gon estrateji tèl kote, tèl kote, vini m ap fè w fè lajan. So, le pli souvan, lè w gon biznis, ou pral chèche moun sa yo ki di w yo gen estrateji a, le pli souvan yo ba w de konsèy, se konsèy yo ba w oubyen yo di w men sa yo t ap fè. Ki pa yon estrateji vre, ki jis yon ide yon moun gen, petèt li pou li, li fè siksè ladan, men pou ou li p ap fè siksè. Ebyen m pral montre w egzakteman kisa ki estrateji. Nan estrateji gen yon seri de mo pou w konnen estrateji ki vrèman enpòtan. Lè w gen yon biznis, ou dwe konnen kisa ki yon itilite total e kou kapital. Ebyen itilite, kou kapital la se tout lajan ou depanse pou w kreye biznis la. E itilite total la se tout lajan ke biznis lan lè w fin fè l li rantre, ke w pèdi, ke w genyen. Se tout lajan ki itilite total la. Enben pou konnen konbyen lajan w fè, ki sa se itilite ekonomik, enben premye bagay w ap fè, w ap mwens itilite total avèk mwens, w ap mwens, w ap soustrè itilite total vè kou kapital, epi l ap ba w itilite ekonomik. Men lè w vin konnen itilite ekonomik, w ap vin la, w ap konnen ki sa k yon kwasans ekonomik. W ap konnen ki lè w fè lajan, w ap konnen ki lè w pèdi, w ap konnen ki lè w gen, ki lè w genyen, ki lè w rantre lajan nan biznis lan. E w ap bezwen konn 3 mo sa, 4 mo sa yo ki vrèman enpòtan, ki se rantabilite, inikòn, suisid, envèsyon. So, nan estrateji biznis pou ke biznis ou rantab, pou ke biznis ou ale vè lavan, pou ke antrepriz ou fè kòb, ebyen premye bagay w ap konnen, w ap bezwen konnen kisa rantabilite ye. Ben rantabilite se tout biznis ki rantab, ki fè kòb, ki fè pwofi de sa li fè. Se tout biznis ki reponn a bezwen, a kritè biznis. Ok? Dezyèm nan se inikòn. Inikòn, se la tout antreprenè ta renmen ye. Men se yon bagay ki ekstrèmman difisil paske se pa tout biznis, se pa tout konpayi ki kapab antre nan inikòn nan paske se yon travay kolosal, se yon bagay ekstrèmeman difisil pou rive la. Inikòn nan sa li ye? Enben inikòn se yon antrepriz ou gen, se sèl ou ki genyen l nan mond lan, oubyen nan zòn nan, oubyen nan peyi kote ou rete a. Pa egzanp, Apple, se sèl Apple ki egziste nan mond lan. Coca-Cola, se sèl Coca-Cola ki egziste nan mond lan. Sèt, gen plizyè diferan tip de bwason, men se sèl li menm ki gen kòm Coca-Cola kòm referans. Enben la, ou se yon inikòn. Tout nèg k ap fè biznis ta renmen rive nan nivo inikòn nan, ta renmen rive genyen se sèl yo menm ki domine mache kote yo ye a. E twazyèm nan se envèsyon. Envèsyon se lajan ou genyen oubyen lajan ou fè nan yon biznis oubyen lajan ou genyen ou ekonomize epi ou deside envèti, envesti li pou ke li ba w plis lajan chak mwa san w pa bezwen fè yon gwo travay. E suisid lan n ap fin pale de li an dènye. So, gon etid ki montre ke li ekstrèmman difisil pou biznis yo antre nan inikòn, ki montre ke de 1990 a 2000, se sèlman 13 pousan nan tout konpayi, nan tout gwo konpayi yo ki rive nan domèn inikòn nan. E 2001 a 2011, se sèlman 9 pousan ki rive la. Enben, si se sèlman 9 pousan ki rive nan inikòn nan, enben ou gen 2 lòt mwayen ki rete pou fè lajan ki se rantabilite e envèsyon. Kote w ap mete biznis ou a? Èske w ap mete l nan rantabilite oubyen w ap mete lajan w nan nan envèsyon, nan envesti w ap envesti? Enben, rantabilite a, se lè ou estime ke ou itilite ekonomik ou, ou kapab fè kwasans avèk li, ou kapab fè yon kwasans ekonomik, lajan ou genyen an, nou retounen la ankò, ou envesti l nan pye bwa, ou kreye yon dezyèm branch ki pou ba w rantabilite ekonomik w ap chèche a. Oubyen, lòt antreprenè ki vrèman entelijan, yo pa fokis plis nan rantabilite, men yo envesti. Lè yo fin envesti, lajan yo genyen an, yo fè l rantab, yo fè biznis lan rantab, yo envesti nan biznis lan. So, se yon estrateji pou ke biznis ou an li menm li grandi a yon nivel e pou l eksploze a yon nivo egzajere. So, se rantabilite a fò w konnen l byen, kòman w ap fè biznis lan rantab, kòman w ap fè l fè pwofi, oubyen ou envesti nan yon lòt bagay k ap ba w lajan pou ke ou kapab fè rantabilite, pou kap envesti pou gon rantabilite, pou gon itilite ekonomik e pou gon kwasans ekonomik andedan biznis lan. So, se sa ki estrateji. Jodi a, si yon moun ap di w li gon estrateji, eksetera, eksetera, pou l fè biznis ou mache, enben poze l kesyon sa a, èske l konnen mo sa yo, rantabilite, inikòn e envèsyon? E dènye an ki se suisid, suisid la li, m p ap di w pa pèdi tan w ladan. Si w gon biznis, ou wè l pa fonksyone, ou wè l p ap mache, enben, ou pa m bezwen, ou nan kare sa, ou nan kare swisid la, kote ke biznis la p ap mache, biznis la ap fè fayit, so pa pèdi tan w avèk yon biznis konsa, retire kò w la, paske la, ou p ap fè anyen ditou ke pèt, ke defisi, mwens, mwens, wè la m mete mwens, mwens, ebyen, se yon defisi total w ap fè. Se swa w nan rantabilite plis, oubyen ou nan envèsyon plis, oubyen ou nan inikòn pou ke biznis ou an li menm mache. Sa rele estrateji pou biznis lan fonksyone. Rantabilite, inikòn, epi envestisman. So, pa bliye fè pyebwa lajan w nan vin tounen yon pyebwa kote ou kapab souke l chak jou pou fè lajan. Ale tan si pi n ap di w gwo yon gòl, yon zanman machann piman. Pa grate chouchou nève BJL fè bagay pou gen lajan.